Jodi a nou pral pale de koze peyi. Nan koze peyi jodi a, mwen gen yon monè mwen vle moutre nou. Kiyès ki konn monè sa a? Konbyen kòb li ye? Pou moun ki ansyen tankou m yo, yo konnen monè sa a se yon 10 goud ayisyen. Jodi a, 10 goud ayisyen pa vle di anyen. M gen enpresyon ann Ayiti, 10 goud ayisyen pa reprezante anyen, absoliman ryen. E timoun k ap leve kounye a yo, m gen enpresyon yo pa konn 10 goud ayisyen. Ò, dan le tan, 10 goud ayisyen, li te konn fè anpil bagay. Anpil, anpil bagay. Bon, si nou ale a lepòk trè rekile yo, epòk manman m te jèn tifi, l ap di w 10 goud ayisyen, li te konn al nan mache avè l. Li fè mache. Li fè manje nan 10 goud ayisyen an e l konn fè ji ladan l. E tout timoun konn manje nan 10 goud ayisyen an. E pou avanse pi devan, nan epòk pa m, e lè m te lekòl, lè nèg fèk rantre nan segondè, tout lè nèg fèk rantre nan segondè, 10 goud ayisyen, se te yon pakèt kòb. 10 goud ayisyen te yon pakèt kòb. M sonje 10 goud ayisyen. M konn gen 10 goud nan men m. E m sot, m te abite Kafou Dikini 63. M konn gen 10 goud nan men m, mwen moute nan sant spòtif de Kafou a. M ale avè l, mwen bwè fresko ladan l, e m peye machin tounen. Sa vle di tout 98, tout 98, 95, 97, 10 goud ayisyen, li valab ankò. 10 goud ayisyen nan rekreyasyon m konn achte pate 3 goud, pate 5 goud, m konn achte kenpòt. Bon, te gen yon afè ti chache pate 5 pou 1 dola. M konn achte 2 ti chache pate ki gen 10 ti pate avèk 10 goud ayisyen. Tout 97, 98, 2000 tou. M ap sèvi a 10 goud ayisyen. Menm lè avan mwen kite Ayiti, 10 goud ayisyen nèg te konn pran. Lè nèg leve le maten, ou gen 10 goud. E si w vle w gen yon patnè w ki pa sou anyen, ou ka ba l 1 dola. Nou chak pran yon pate 5 goud. Yon nèg te konn, ou konn parèt devan yon machann, ou konn vle fè yon pate espesyal, ou di machann fè yon pate 10 goud pou mwen. Ay tout lè avan m kite Ayiti. Alò jodi a, entènot yo, m ta renmen nou kite kòmantè nou, si sa nou panse 10 goud ayisyen reprezante jodi a. M ta renmen nou kite kòmantè nou, di mwen, yon moun k ap viv ann Ayiti kounye a, ki posede 10 goud, kisa l ka fè avè l? Paske mwen menm mwen di nou, tout sa m te konn fè a 10 goud ayisyen. 10 goud ayisyen, nèg konn fè jènjan, nèg al kay ti mennaj avè, di lè yon nèg gon 10 goud nan men w, monchè nèg ap flannen nan Pòtoprens. Jodi a, an nou di m kisa ou ka fè a 10 goud ayisyen, si w gen 10 goud ayisyen nan men w.